Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm gras a Dye. Jodi a nou pote yon videyo pou ou kote nou pral pale ou kòman ou kapab retire yon sin ki leve swa nan figi ou oubyen nan ponyèt ou, nenpòt kote sin nan leve a, depi ou pa renmen sin nan, ou kapab retire l. Konsa tou gen moun ki renmen sin, men sin yo leve twòp nan kò moun nan, moun nan vin pa renmen l ankò. Ebyen, jodi a nou pral di w 3 bagay w ap bezwen pou w kapab retire sin sa a. Premye bagay w ap bezwen, w ap bezwen pomad vaslin. Dezyèmman, w ap bezwen lay. Twazyèmman, w ap bezwen fig. Sa fè mwen pa ka di nou ki kantite lay pou nou pran, paske mwen pa konn ki kantite sin nan ye, ki kantite, mwen pa ka di w ki kantite fig pou pran. Ok. Men kòman ou pral itilize 3 bagay sa yo pou kapab retire sin sa ou genyen an. W ap pran pomad vaslin nan, w ap pase l nan sin nan. Epi w ap pran fig la, w ap bat li apa. W ap pran lay la, w ap pile l fen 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 fen. Aprè sa, w ap melanje fig la avèk lay la ansanm, w ap bat yo, w ap bat yo, w ap fè l fè yon pat. Lè w fin pase pomad la nan sin nan, aprè sa, w ap pase pat sa nan sin nan. W ap fè l 2 a 3 fwa nan yon semèn pou w kapab retire sin sa san li pa fè w mal. Chak w ap pase l nan sin lan, nan sin nan eskize, w ap masaye l, w ap masaye l jiskaske ou wè l anvi rache san ke li pa fè san. Mèsi, se ti videyo sa nou te pote pou ou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje, like videyo a. Pa bliye kite yon kòmantè pou di men kisa ou bezwen, men kisa ou renmen, men kisa ou pa renmen. Merci beaucoup, se videyo sa nou te pote pou ou. À la prochaine.